Pou yon moun vin yon siksè nan lavi w, fòk ou konprann sa yo rele libète. Fòk ou genyen libète a. Libète pou w monte, libète pou w fè sa ki byen nan lavi w. Ki vle di ke ou pa ka genyen sa yo rele lwa de jwe a kòm adiksyon an, kòm fransè di, lwa depandans lan, epi pou w ap fonksyone nan lavi w. Se sa l ye. Tan w vin pa pou ou ankò. Anpil fwa lè w ap pale a yon moun de adiksyon, lè w ap pale a yon moun ki adikte avèk yon bagay, yo toujou met nan tèt yo se dwòg, se kleren, adikte avèk fanm, ou konprann, si se yon fi adikte avèk gason, yon seri de bagay. Sa yo ladan l tou. Men adiksyon avèk yon bagay ka nenpòt bagay. Sa vle di yon bagay ki te sipoze pran w 2 minit, li pran w 24 èdtan. Paske ou adikte a bagay la, ou depann sou bagay sa pou viv. Se sa k fè li se yon bagay ki reyèlman difisil pou yon moun viv yon lavi siksè epi pou genyen nan ou menm lwa adiksyon an, lwa de jwe a. Sa vle di, pou konbat de lwa sa a, sa ou sipoze fè, ou sipoze chache konprann lalwa libète a. Lè w gen lalwa libète a, ou genyen kontwòl de tan w. Ou konprann? Ou apresye tan w. Paske tan w se yon bagay ki trè, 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 trè presye. M pa vle di w konsa ke si w ap bati yon pòt pou yon kay, epi ou wè ou te gen tan pou pran 10 minit pou bati pòt pou kay la, epi ou di konsa ke se 10 minit li sipoze ye, m p ap ba l twòp, twòp tout tan sa a non, 10 minit la fini, ou kite pòt la san fin fèt, paske non, se pa sa m ap pale w. M ap pale w de yon bagay ke kò w vin adikte avè l, yon bagay ke lespri w vin adikte avè l, yon bagay ke li tèlman pran twòp tan pa w, ou vin pa gen lòt tan pou okenn lòt bagay. Espesyalman si se yon bagay ki se yon sibstans, si se yon bagay oubyen w manje, oubyen w bwè, oubyen w mete nan sistèm ou. Nenpòt bagay konsa ki vini gen tout kontwòl sa yo nan ou menm, li ka vin enposib pou w siksè. Ki pa vle di ke pa gen moun ki konn adikte avèk yon bagay epi l still siksè. Li posib. Men li konn mete yon seri de pwoblèm nan lavi w pou yon moun ta vin arive siksè epi pou l genyen sa yo rele lwa de jwe a nan li menm. The law of addiction, pou l adikte avèk yon bagay. Anben, pou nou fini, sa nou te vle wè, nou vle fè w wè, sa yo se yonn nan bagay ki ka fè yon pèp pa reyisi nan lavi l. E peye atansyon avèk lwa sa a, ki rele lwa adiksyon an, lwa de jwe a. Paske lwa sa a, li fè anpil moun vin arive pa siksè, pa reyisi nan lavi yo. Pou w konbat avèk lwa sa a, fòk ou mete an pratik sa yo rele la loi de liberté. Toujou peye atansyon ke si se inèdtan ou t ap fè, ou pa ale pou al fè 8 èdtan akoz de sa yo rele la loi de jwe a, la loi de addiction an. Paske tan se yon bagay ki trè, trè, trè presye. E ou bezwen tan. Refleksyon peyizan.